Remèd natirèl pou ou menm pou kase gwo vant sa. Remèd sa se solisyon gwo vant lan, grès lan. Pa mete kouto sou ou konsa, rete gade, tande remèd natirèl lan. Bonswa bonswa tout moun, sa kap fèt, se Doudoune Life. Kòman nou ye? Mwen kontan retwouve nou nan nouvo videyo sa. Avan menm mwen antre ladann, map pran yon ti tan pou m remèsye nou chak ki te abòne avèk chanèl la pandan semèn nan. Ou menm kap gade m lontan ki poko janm fè sa, kisa wap tann? Map envite w peze bouton wouj la abòne, peze bouton notifikasyon a chak fwa m lage yon videyo pou kapab jwenn li. Pa bliye kite yon like, pa bliye kite yon kòmantè. Banm kite w avèk intro m nan, nap antre nan videyo an talè konsa. Resèt natirèl pou ou menm ki gen gwo vant, ki bezwen kase vant ou, ou pa bezwen mete kouto sou ou avèk remèd sa. Tande byen sa wap bezwen pou pwodwi remèd sa pou kase vant sa. Wap bezwen yon ponyen pèsi, wap bezwen yon konkonb, wap bezwen yon demi gwo mòso jenjanm, 2 sitwon vèt ak yon demi lit dlo. Blende pèsi a, moso jenjanm nan ak konkonm nan ansanm. Apre sa, mete ji 2 sitwon yo ladan l. Bwè yon vè nan melanj lan chak swa avan w dòmi. Nan yon semèn, w ap jwenn rezilta ou bezwen an. Rezilta grès sa a ki fè lè w met yon rad ke w endifòm ladann nan, w ap jwenn rezilta. E avan w kòmanse bwè l, eseye mezire senti w pou wè konbyen li ye, epi pandan w ap bwè l lan pou wè ki rezilta l ba ou. Mwen pa kache di nou, fè l e n ap jwenn solisyon avèk gwo vant sa. Kit ou te fè yon timoun, vant ou vin gate, kit ou se yon jèn ki manje twòp, vant ou vin twò gwo, ebyen men solisyon an pou ou. Sa sèlman w ap bezwen, trè natirèl, yon ponyen pèsi, yon konkonb, w ap bezwen jenjanm, w ap bezwen sitwon, w ap blende yo ansanm epi bwè yon vè chak swa avan w dòmi. W ap jwenn rezilta w nan 2 semèn. Pou tout moun ki t ap mande m yo, mwen pote videyo an pou ou. Pa bliye pataje l avèk yon zanmi, fanmi ki pa konnen, ki kapab jwenn konsèy sa pou yo kapab fè l, pou yo pa bezwen mete kouto sou yo. Paske mete kouto sou ou an, se yon gwo bagay li ye. Li kapab pote yon rezilta ki pa nòmal pou ou, ke pou doktè a ta deside al remete yon lòt kouto sou ou. Ou pa vle sa rive, ou pa vle vant ou ap plede fann, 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 fann konsa. Ebyen, bwè remèd natirèl ki pou boule grès sa ke ou pa renmen nan kò w la. Se te Doudoune Life, n ap wè nan yon lòt videyo. Pa bliye kòmante, di m ki videyo ou ta renmen wè next. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye!